Bonjou, bonswa timoun, kòman nou ye? Videyo jodi a m pap ret etènize sou li, men m vin fon ti pale de li paske yon nèg tankou m ki gen dè milye de moun k ap swiv li, m jije ke li te nesesè pou m vin fè ti pale sa sou dosye antre Brezil san viza, antre Chili san viza. Nou konnen, e travay pa nou menm blogè yo, se lè nou konn dè enfòmasyon nou vin pataje l avè w, men travay raketè tou yo menm se lè gen dè opòtinite yo pwofite de li e envante de bagay oubyen di w sa l pa ye pou yo kapab fè kòb avè w. Men sou le plan de n ap chita sou Brezil lan, paske Chili e se pa vre, Chili pa anonse ke l ap relouvri pòt li, Chili pa di moun ap ka rantre san viza lakay li ankò. Men Brezil, wi. Men lè Brezil di wi an, nou pale de moun, se dosye fanmi yo. Se pa nenpòt ki moun ki ka just annik rete ou leve w achte yon tikè w al Brezil. Paske m di nou sa, gen anpil moun ki ekri m ki di wi èske se vre, kijan pou n fè sa, this that. Ok, m pral eksplike nou byen. E Maria Teresa ki se prezidan Tribinal Siperyè de Brezil, STJ, depi w ekri l sou entènèt la w ap wè l, e anonse ke apre yon bon ti tan de envestigasyon pou yo wè ke konsila Ayiti ki nan, konsila Brezil ki an Ayiti an, travay lan pa vrèman fèt, moun yo gen anpil anpil difikilte pou yo jwenn viza pou yo kapab rantre fanmi yo, enben yo menm kòm tribinal siperyè yo deside pou yo anile tanporèman dosye pou fanmi yo al mande viza nan anbasad Brezil la. Alò se pa mande ou pa ka mande l non, si w te gen yon pwosès ki te an kou, ou konnen w prèske rive Brezil, anbasad la ka toujou ba w viza pou pitit ou an. Men nan moman la, ou pa bezwen yon viza egzakteman, yon viza fizik, yon viza konsilè pou antre Brezil si ke ou gen fanmi w k ap viv Brezil deja. Donk men kisa l dwe fè? E menm prezidan sa tou anonse ke li konnen gen anpil moun ki petèt pral mal konprann sa, men depi ou pa gen otorizasyon de tribinal sa, ou p ap kapab rantre Brezil. Ou ka rantre se vre san viza, men fòk ou gen yon otorizasyon. Otorizasyon sa, se petèt, bon mwen, Chili, li konn abitye fèt konsa, si w pran yon avoka petèt w al nan Corte de apelacion, ou fè yon apelasyon, si pa egzanp pitit ou te gen yon viza ki te ekspire, avèk yon otorizasyon de leta, l ap ka rantre, si pa egzanp tou, madanm ou oubyen pitit ou al fè de seri de bagay pou ou nan corte sa. Donk li pwobab sa depan de sitiyasyon an, depi w wè se leta ki ba w yon otorizasyon, depi w wè se corte a ki ba w yon otorizasyon cautelar, w ap kapab rantre fanmi w. Men Chili, li pa fèt menm jan avèk Brezil, paske Brezil li menm, se depi laba w ale si w bezwen mande w viza. Men Chili jiska mentenan li menm, li poko pran desizyon sa. M panse li ta sipoze pran l tou, paske petèt se Chili ki te sipoze pran l avan Brezil. M panse gen plis fanmi k ap viv Chili ki vrèman, vrèman bezwen pou pitit yo, pou madanm yo, pou fanmi yo vin wè yo nan peyi Chili. Donk kounye a la kisa w ka fè ou menm sou Brezil? E se pa kòmsi lè m di w sa, se pa nenpòt ki moun tou non, paske fò pou jwenn otorizasyon sa, fò w ka prezante de ti dokiman basik, paske li gentan anonse l tou, so fòk moun nan se yon moun pa egzanp, si timoun nan vini, fòk ou ka pwouve ke ou gon kote w ap bay timoun nan dòmi. So, bon, nou konnen sa se bagay basik, tout moun sipoze gon kote w rete. Donk, fò w kapab pwouve sa, epi avèk lòt ti papye pèsonèl ke y ap mande w, w ap fè petisyon an. Ou ka fè l, oubyen si w vle tou, si w pa twò abil, si w pa twò konnen kisa pou w fè, ou kapab fè yon avoka fè sa pou ou. L ap fè petisyon an, epi yo menm, y ap analize l, e lè yo apwouve l, yo ba w otorizasyon an, lè sa w ap kapab voye l ba fanmi w Ayiti, l ap kapab rantre Brezil san ke l pa bezwen tann konsil Brezil ki an Ayiti an ba l yon viza, se ke sa k nan men l nan, li ranplase viza a. Donk mwen swete ke Chili pran nòt de sa, m swete ke Chili vin avèk menm metòd sa a, paske anbasad Ayiti, anbasad Chili ki Ayiti a pratikman nil pou mwen, paske yo pa bay sèvis vrèman. Yo pa bay sèvis vrèman, e depi sou moun k ap travay devan baryè a, gen de bagay w al fè ou rive kòmsi jan moun y ap trete w. Donk, anbasad Chili ki an Ayiti an, pou mwen pa vo anyen. Donk, m ta swete ke Chili, li pran desizyon sa tou, menm jan Brezil fè l lan. Epi, nou la. So, si ou te renmen videyo sa, pataje l, epi, si w kite yon kòmantè pou mwen, anba videyo sa, m ap reponn ou. Kòm dabitid.